pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen. Mwen vle beni l an abondans. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon espirityèl, de tout sòt de benediksyon. Anfen, Diety pitit fi pastè Amel la resi pale e l tou voye yon mesaj bay tout fanmi Lafleur. Aprè Diety te fin marye, li pa t envite okenn moun, ebyen li te voye 2 lèt nan legliz Pòt Etwat pou l te di li pa fè pati de legliz la ankò e l te di li pa nan afè Lafleur ankò, li pa nan fanmi sa ankò. Sa te rann pastè Amel mekontan anvè li menm. Aprè Diety te fin tande deklarasyon pastè Amel Lafleur, Diety pa t vle rete diferan, ebyen li sòti an silans. Nou pral fè w tande kisa Diety di, kòman l te reyaji. Gen anpil moun ki di Diety mal fè bagay la, paske nenpòt fason, nenpòt sa k te pase, Diety te dwe envite paran yo nan seremoni an. Ebyen, sa pa t rive fèt. Nou pa la pou n jije pèsòn, ebyen se pa t sa k te nan lide Diety. San nou pa pale anpil, ann tande Diety, kisa l di, kòman l te reyaji sou dosye sila aprè l te fin tande papa l te pale sou paske l pa t envite l nan maryaj la. E nou di w bòn ekout. M swete nou byen par la grâce de Jésus Christ. Alors, mwen menm mwen fè videyo sa pou m te ka chante yon kantik nan mitan sitiyasyon sa ki la. E antanke kretyèn, m ap chante kantik sa. E pa kantik sa, mwen vle beni papa m, pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen. Mwen vle beni l an abondans. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon espirityèl, de tout sòt de benediksyon materyèl, de tout sòt de benediksyon konjigal, de tout sòt de benediksyon familial, de tout sòt de benediksyon fizik. M swete Jezi Kris beni papa m, pastè Amel Lafleur, apôtre Amel Lafleur, homme de Dieu nan tan an, m swete Bondye beni l. M swete Bondye beni manman m, pastè Esther Canty Lafleur. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon. E m swete Jezi Kris beni fanmi mwen. Mwen deklare benediksyon pou gran frè mwen, frè pastè Merlot Lafleur. M deklare benediksyon sou bèl sè mwen. M deklare Jezi Kris beni w anpil, anpil, anpil de tout sòt de benediksyon. M swete Jezi Kris beni frè Philippe Lafleur. M swete Jezi Kris beni sè Denzy Lafleur. M swete Jezi Kris beni sè Merley Lafleur. M swete Jezi Kris beni frè Adley Lafleur. E mwen swete Jezi Kris beni lespri m, nanm mwen, kò m an abondans. E m swete Jezi Kris beni mari mwen, frè Kenton Vertilus. Bondye beni w e m swete w beni nan kantik sa. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit: sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce. douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit, sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Jean 14, verset 27 dit, Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde la donne. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit, sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Nou di mèsi a Jezi Kris. Nou bay Jezi Kris tout glwa, tout onè li merite. Alò, m swete ke Jezi Kris beni, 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 beni tout moun e k ap swiv nou. Bondye beni nou, Bondye avè nou. Ret tann pou yon lòt. Imajine w ou te nan plas pastè Amel Lafleur nan moman sa, kòman w t ap santi w? Paske ou gen yon sèl pitit fi, li marye, li pa envite w. Kòman ou, kòman santiman w t ap ye nan moman, kòman moral ou t ap ye? Vrèman, se sèl pastè Amel ki konnen ki sa l santi nan moman sa. Si sa rive w, se lè sa w ap konnen kòman doulè a di. Vrèman, se pa yon bagay ki fasil pou w gen yon timoun epi pou timoun nan marye pou l pa envite w. Vrèman, sa ap fè anpil dega nan lespri w. Ebyen mèzamou, se la nou mete yon fen nan video sa. Nou espere n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo.